di BRH li pa gen dwa agreye konsèy d'administrasyon Sofidae la. Paske konsèy d'administrasyon Sofidae la, ki konpoze de Pierre Richard Joseph, de Vassor Jeune, de madam Métayer, de Edouard Clément, se de moun ke lajistis ap pouswiv nan Agritrans. E senatè, ale tou dousman, reprann non yo pou peyi a konn non moun sa yo. Trè byen. Se Pierre Richard Joseph. Pierre Richard Joseph. Prezidan Agritrans, prezidan Sofidae. Vassor Jeune. Misye manm nan konsèy d'administrasyon Agritrans, li vis prezidan Sofidae. Madam Ketly Métayer Joseph, li manm nan konsèy d'administrasyon Agritrans, li manm nan Sofidae. Chita tande. Mesye Edouard Clément, li trezorye Sofidae, li direktè FDI. Chita tande. Donk sa vle di ke nou genyen konsèy d'administrasyon Agritrans ki vini konsèy d'administrasyon Sofidae. M ap poze kesyon, si yo kenbe yon nèg vòlè kabrit, epi yo di men non nèg la ki vòlè kabrit la, pou lajistis al dèyè l, epi èske w ka pran nèg sa w mete siveyan yon bèf? Chita tande. L ap vòlè bèf la rapidman. Wi, se sa k rive. Nèg yo ale, y ap pouswiv yo pou yo omwen 80 milyon de goud nan Agritrans, anviwon 20 milyon de goud nan Cofiner. Y ap pouswiv yo pou anviwon 10 milyon de goud ke Agritrans te pran nan bid e ke se te fo nèg yo te fè pou yo te fè yon apèl dòf. Y ap pouswiv yo pou tout kòb sa a. Paske kesyon Agritrans lan, li kòmanse depi nan Nòdès, nan bid. Te gen 3 firm. Te gen Agritrans, te gen Enjeko, te gen Betex. Bid vin dekouvri ke prezidan Jovenel alatèt de 3 firm sa yo. E firm sa yo, se yo ki te prezante nan apèl dòf ke bid t ap fè a. E tout moun konnen nan apèl dòf, firm ke ou prezante a, li pa ka gen menm pwopriyetè, 3 firm yo, tou le 3 gen menm mèt. Se sa yo te fè nan kesyon dominiken yo. Bautista te gen 3 firm, epi Bellerive te pran pou ke li te vin nan apèl dòf, 3 firm sa yo sèlman. Se te Adom, se te Constructora Wofi, epi se te, kòman yo rele lòt fi a? Alò, se te Wofi, epi se te Constructora. Donk, apèl dòf la pa t bon paske se 3 firm ki gen menm pwopriyetè. Ebyen, Jovenel te fè menm bagay la, gon apèl dòf, li vin a 3 firm, Agritrans, e Enjeco, Betex, don li prezidan. Donk, yo te di, fò Leta ayisyen remèt kòb la, paske se Leta ki te an konplisite avèk Agritrans pou l te gen apèl dòf la. Kounye a, lè Agritrans vini e ke prezidan Jovenel pwale kòm kandida, li mete Pierre Richard Joseph prezidan, li mete vis prezidan ki te la a, li denonse sa nan radyo, li di ke e pa konsa pou yo te fè l, yo mete misye deyò, e depi lè sa a Agritrans vin genyen Pierre Richard Joseph prezidan, Vassor Jeune manm, e madam Métayer manm, epi wi, konsèy d'administrasyon te redwi a manm sa yo. Kounye a, konsèy sa a, li vini ankò lè l nan bid, ni li gen, li pran nan bagay wout Petit Bourg de Bòy lan, kote ke gon, yo bay Agritrans on kontra, e yo bay Betrex menm kontra a, men si w gade se 2 firm don Jovenel Moïse prezidan yo. Kou dè kont vin rele anmwe, yo kenbe yo, yo di se yon vas stratégie de détournement de fonds. Jiska prezan, Leta poko remèt kòb bid la, lajistis mande pou yo pouswiv Agritrans pou kòb ke l pran sou wout Petit Bourg de Bòy lan, e kounye a men gouvènè labank lan pran konsèy sa a ki transfòme tèt li an Sofiday, li agreye l pou l resevwa kòb pou l prete moun. Jean Baden Dubois k fè bagay sa. Jean Baden Dubois. Nou di, wi, Jean Baden Dubois. Nou di ke negatif. Kounye a, Jean Baden voye yon dokiman pou l di, wi, m agreye yo, Men m poko ba yo kòb. Sa pa vle di anyen. Kounya l ap pran sa moun. Depi w agreye yo, yo ka jwenn kòb a nenpòt ki lè. Wi. Donk mwen di ke se pa repons Jean Martin Dumois bay. Paske otomatikman ou ko agreye yo, sa vle di dosye yo bon, se de moun serye, kredib, ou pral ba yo kòb ankò, yo te vòlè deja, w ap rebise vòlè yo. Wi, se kankou se lè sa rive nan pou lè ou vòlè yon kabrit, epi lè w fin vòlè kabrit la, yo kenbe w. E fò ti chanje pozisyon senatè, avèl l ap mal pase la. Alo? Nou an nou refè kontak yo avèk senatè Youri Latortue k ap pale anpil koze la nan chita tande aswè a. M panse ke li enpòtan pou nou denonse konpayi sa yo, Digicel, Natcom, bagay sa yo e bagay tèt chaje nèt, yo pa bon menm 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 menm. Sèl an Ayiti, yon seri de bagay e konpayi sa yo ap fè, sèl an Ayiti pou yo fè bagay sa yo. Ou konprann? N ap fè kontak yo ansanm avèk senatè lan. Zidane, refè kontak yo pou nou avèk senatè lan pou nou pèmèt li kontinye avèk antrevi an. Senatè Youri Latortue k ap pale sou dosye Jovenel la. Ou konprann? Jodi a la, m wè gen de moun y ap arete pou usurpation de titre. M wè Jovenel kontinye la kòm prezidan de la République. Kòm li k ap. Senatè. Wi. Ok, ann kontinye. Wi, donk, sa vin rive se ke lè Jean Baden Dubois voye papye a pou l di ke li agreye l, men li pa prete l kòb, mwen wè se pase moun nan tenten. Paske dè ke w agreye, ou gen aksè a kòb la. Yo gen dwa poko ba ou l, men ou gen aksè avè l. Paske se gwo pwoblèm lan, se lè m wè brh agreye yon konsèy d'administrasyon yon konpayi konsa. Paske li pa t dwe agreye pou l te elijib. Dezyèm bagay, se ke nan mache, nan prese pou ke yo agreye konpayi an, yo menm bliye yon prensip ki reji kesyon sa yo, sa ki rele il faut éviter le conflit d'intérêts et le délit d'initié. Délit d'initié a, pou moun k ap tande m, se lè ke ou genyen yon enfòmasyon pa rapò a des concurrents, ou genyen l avan yo ba w enfòmasyon yo, epi yo di w nan konpetisyon. Sa vle di ke ou deja enfòme avan tout moun, yo deja enfòme w de sa pou w fè, e lè konsa, lè w parèt nan konpetisyon, piske w gen enfòmasyon, ou genyen. Jodi a, nan. Alo? Chita tande. Senatè gade pou wè si w ka chanje pozisyon an. Alo? Alo, wi. Wi, wi, ok, ann ale la. Sosyete. N ap tande w a koupi la. Nou pa vrèman tande w byen menm, senatè. Bon, nou ap refè kontak ou paske fòk nou fini antrevi avèk senatè Youri Latortue. Sitiyasyon vrèman difisil. Bagay kominikasyon isit se yon bagay tèt chaje. Men n ap gade kòman nou kapab fini antrevi sa. Correspondant que vous tentez de joindre est au téléphone. E senatè n ap rele w, n ap rele w nou menm, n ap rele w e ou mèt sèlman kite telefòn ou an disponib pou nou kapab tounen w apèl la epi eseye mete w nan yon pozisyon adekwat pou kapab donk pase epi pou nou kapab fini antrevi an paske gen anpil lòt bagay nou ap pale, nou gen pou nou pale aswè. Wi, alo. Wi, ok senatè, ann ale. Ok. Alò m pa nan yon pozisyon fiks, m ap deplase. Wi, e nou espere ke l pa koupe ankò. Nou espere sa, paske te gen pi gwo chanpyona Gonayiv la, donk m t al remèt twofe yo. Ok. Donk m ap deplase de yon vil a yon lòt. Wi. Donk, sa vle di ke Jodi a, nou di, lè ou gen kòb nan men w, ou se yon sosyete de finansman, kiyès ou pral prete kòb? Ou pral prete kòb a moun k ap, ki nan agrikilti. Agritrans nan agrikilti. Donk sa vle di ke chak kòb ki rive pou prete, ebyen, enfòmasyon ki pral soti sou prè yo, Agritrans se li k ap gen l an premye. Paske menm Pierre Richard Joseph la, l prezidan Sofiday, li prezidan Agritrans. Vassor Joseph, vis prezidan Sofiday, vis prezidan Agritrans. Madam Métayer, manm Agritrans, manm Sofiday. Mentnan, sa ki pi difisil ankò, ke mwen di gouvènè a, e se gouvènè a, daprè règ yo, ki dezinye moun pou direktè FDI epi prezidan apwouve l, trezorye Sofiday la, se li direktè FDI. Sa vle di ke kòb ki pwale nan agrikilti a, kòb ki pwale nan tout, nan kredi lojman, kòb ki pwale nan kredi ekspòtasyon, kòb ki pwale nan kredi zòn franch, lè y al nan FDI ou nan Sofiday, se kankou y ale nan Agritrans. Donk, jodi a nou di, e mesye Baden Dubois, gouvènè a, se pa di m ou poko ba yo kòb, dayè ou bay FDI kòb, se kankou m ka di w depi w bay FDI kòb, se trezorye Agritrans lan ki Sofiday la k pral jere l. Donk, se li k vin. E kòmsi se blan bonè, bonè blan. Alo, senatè? Pou yo nan sistèm lan. Moun sa yo, yo pa ka di yo vòlè, yo pa ka di yo ke fò y al reponn, Lakou dè kont mande pou y al reponn devan tribinal de dwa komen a nenpòt ki moman. Si lè gon jij serye sou dosye a, li ka rele yo, li ka tou kenbe yo. Epi ou menm, ou pran yo, ou mete yo an pozisyon pou yo resevwa menm 100 milyon dola de la bank. Sa vle di ke ceci est inacceptable, intolérable. E mwen menm mwen t ale nan yon konferans e Turk and Caicos sou GAFI. GAFI se yon gwoup ki okipe kesyon finansye e atravè lemond e k ap veye pou wè èske moun ki ladann yo se de moun ki kredib. Yo toujou di ke dè ke gon soupson sou moun nan, pa bon pou mete l nan sistèm finansye a. E m panse ke jodi a, se pa soupson sèlman genyen. Se dè zendis ke Lakou dè kont jwenn, ki se yon jiridiksyon administratif, e apati de endis sa yo, ebyen, yo mande pou moun yo al devan tribinal. Labank santral se pa yon enstitisyon prive li ye de mesye Dubois. Labank santral se yon enstitisyon piblik o menm tit ke Lakou dè kont. E si ke se yon enstitisyon piblik, pa gen de Leta. Leta a, li retwouve l atravè lansanm denstitisyon, e yon enstitisyon pa ka ap kraze travay yon lòt fè. E se poutèt sa, mwen panse ke pa gen wout pa bwa. Nou mande gouvènè a esplikasyon. Jodi a, lèt la sot nan Sena a, l al jwenn li. Men, konsèy sa a, li p ap ka rete. E Sofiday p ap ka agreye pou l resevwa fon, paske Sofiday, nan tèt li, li gen menm moun ki te koze pwoblèm nan bid pou Leta ayisyen. Li gen menm moun ki koze pwoblèm nan wout Petit Bourg de Bòy. Li gen menm moun ki te sirfaktire lanpadè yo nan Konfinè. Ke Leta ayisyen, atravè ankèt de Petro-Caribe, endike di dwa. Donk, jodi a, mwen pa konprann kòman gouvènè labank lan ka bay sa a. Li ka remèt li. Èske se prezidan Jovenel, fò l di bagay la klè, èske se prezidan Jovenel ki mande l pou l fè bagay sa a, epi l ap chèche esplikasyon pou li jodi a? Èske se li enskri dan le kad de sa rekondiksyon? Men nou menm, nou pa ka pran bagay sa a, paske wòl pa nou se kontwole, e se poutèt sa, dan on premye tan, nou mande l esplikasyon, men dan on dezyèm tan, ap gen envitasyon, ap gen konvokasyon, e lè sa a, n ap pote kesyon an pou ke gwo piblik la li konnen l, paske enstitisyon finansyè ki rete kòm on sètèn rezèv de peyi a, se Bank Santral. Nou pa ka kite jodi a ke genyen de sosyete bidon, de sosyete ki gen anpil soupson sou yo, de manm ki jodi a, si w al tcheke yo, yo pa ka fè due diligence pou yo. Epi pou se yo ki admèt nan sistèm lan. Dayè, aktyèlman, nou genyen prèske on sèl ou de bank entèmedyè ki vle sèvi a bank ann Ayiti. Paske yo di ke bank yo pa respekte règ yo, yo di gen anpil fo manèv k ap fè atravè yo. Donk nou gen enterè pou sistèm lan klin, pou moun ki ladan l yo, se de moun ki odesi de tout soupson. Men, twazyèmman, la chose la plus grave, c'est que, mezanmi, ou gon Leta, w ap mete on kredi pou peyizan. On kòb k ap sot nan bank santral apati de rezèv li pou ke l al jwenn peyizan, l al jwenn agrikiltè a. Poukisa ke kòb sa a ou oblije fè l pase swa pa dè bank, swa dè pa sosyete de finansman k ap pran l nan men bank lan a 1% e k ap bay peyizan a 6%? Mwen kwè ke ou ka fè l petèt pou lojman, ou ka fè l pou espòtasyon, ou ka fè l pou zòn franch, men peyizan ki deja nan yon sitiyasyon difisil, kote ke li menm li pa genyen, li gon demi kawo tè, li pa gen semans, li pa gen machin agrikòl, li pa gen anyen, pou ke kòb sa a ou pa fè l pase pa BCA, les bureaux de crédit agricole, fè l pase pa BNDA, pou ke li ka jwenn li a menm 1% oubyen 2% maksimòm, olye ke ou fè l pase pa yon sosyete de finansman ki li menm pa gen gran choz ke l pral fè, men l ap gen 5% sou tèt peyizan an, alò ke se fasilite nou vle fasilite agrikilti. Dezyèmman, sikilè ke yo mete deyò a, se yon sikilè, pa gon peyizan k ap agreye nan prè a non. Paske yo di w fò ke ou deja prèske gen machin agrikòl. Bon, kote peyizan jwenn li? Yo di ke fò ke kote w ye a, ou gentan fouye des puits. Kote w ye a, il faut que gen yon fonksyonman kote gen deja à l'aide d'outils agricoles e ou yon sètèn kapasite pou achte semans. Bon, se jisteman sa peyizan pa genyen. Epi kounye a w fè l, ou konn sa k pral rive la, pral gen anpil sosyete bidon ki pral kreye, ki pral gen de gran non. Epi p ap vrèman moute l. Epi peyizan, kote ke nou gen prèske 1 milyon atravè peyi a, yo p ap janm ka rive pi lwen, paske yo p ap gen aksè a fon an, yo p ap epi se menm sosyete finansman yo ki kreye dòt agrikòl de non, ki p ap pwodui vrèman e ki pwal pataje kòb la, dan le sans ke yo pran a 1%, yo replase l nan lòt peyi etranje, yo konvèti l an dola, jodi a, yo voye l lòt peyi, yo replase l a 4, 5%, y ap fè yon kòb sou do peyi a de fason endividyèl, men sa yo vize a, le renforcement de l'agriculteur, la création d'emplois, la production agricole, renforcement, se pa li. W ap rete, w ap tande ke gen 13 milya, gen 26 milya ki debloke, e poutan, w ap wè ke balans komèsyal ou toujou rete menm jan. Dayè, si w gade byen, yo di ke pwogram sa a kòmanse depi aprè tranbleman de tè la. Mezanmi, men de 2010 a ojodwi, balans komèsyal nou te gen yon defisi 3 milya, jodi a e 4 milya li ye wi. Eskize, se 4 milya li ye wi. Nou ekspòte pou 1 milya, men nou enpòte pou 5 milya. Sa fè se 4 milya de dola de defisi. Bon. Bon, nou genlè pèdi kontak ankò yon fwa avèk senatè Youri Latortue. E paske nou gen lòt kesyon pou senatè la aprè dosye Sofiday la. N ap refè kontak yo, Cédric. Alo? Wi, senatè, an nou ale rapid paske nou gen lòt kesyon pou n poze w nan kad lòt domèn. Wi. Donk, pou m konkli, agrikilti a li okipe 25 pousan de PIB nou. E jodi a, si te gen yon envestisman ki te fèt ladan l vrèman, balans komèsyal nou t ap defisitè. Paske, nòmalman, akoz de pousantaj ke l okipe a, ki se pi gwo pousantaj la, nenpòt ki envestisman ki te fèt, lè li okipe 25 pousan an, nan defisi komèsyal la, lè w gen 4 milya, omwen genyen 2 milya k ale nan kesyon agrikilti, lè di de enpòtasyon de ri, enpòtasyon de vyann, tout enpòtasyon ki fèt nan peyi a. Dayè, ou konn sa, nan zèl poul sèlman, nou genyen nan pwodui refrijere sa yo, se 960 milyon dola denpòtasyon de vyann ke nou fè. Donk, si yo te envesti nan elvaj la, mwen pa kwè ke li t ap pase de 960 milyon a 1 milya 200 milyon. Donk, sa vle di jodi a, lè w gade chif yo, envestisman sa yo pa pote anyen. E gouvènè a pa ka demanti m. Li konnen ke mwen gen done. konnen ke m konn sa, e l konnen ke sa enterese m. Donk, jodi a, mwen menm kòm senatè, èske gon envestisman ki ka fèt? Dayè, yo di w, depi lè prezidan Jovenel monte a, a nos jours, gen anviwon 13 milya ki envesti, swa nan lojman, nan ekspòtasyon, nan zòn franch. Men mezanmi, kote kòb sa a pase? Piske balans komèsyal nou an rete menm jan an. Donk mwen menm mwen panse pou nou denonse yon bagay kote nou deja anonse ke sikwi yo te fè nan FDI a, gen anpil fon envestisman. Li pral ranfòse Sofiday ki vin la, Mesye Clément. Li pral pi grav toujou paske pral ki pral gen tout agrikultura, agri, epi tout sa yo pral pran kòb la, e sur le terrain, p ap genyen vrèman okenn envestisman ki fèt. Et ceci est très grave, e se konsta ke depi e apre tranbleman de tè la, ap anonse des fonds, men des fonds ki san, ki m ka di w, ki vini e ou pa wè sur le terrain, paske an definitif, se des sosyete ki monte anwo, ki akapare kòb la e ki fè des plasman aletranje, alò ke kòb sa a, li te dwe rantre nan pwodiksyon nasyonal la. Ok, dakò senatè. Men, senatè, paralèlman, èske, bon, m pa ka di, c'est sûr ke ou pa t prezan nan Asanble Nasyonal pou fèmen ane lejislati la? Depite yo pase an vakans. Non, mwen pa t prezan. E mwen te di sa, m pa t prezan. Paske m pa ka genyen yon chanm depite ke depi 2017 nou vote yon lwa sou kredi etidyan. Mwen ekri Gary Bodeau le 18, mwen di l, men yon lwa sou kredi etidyan, kote ke nou mande pou apre filo, ebyen, BNC prete etidyan yo kòb pou y al nan inivèsite. Apre nevyèm ane, prete yo kòb pou y al nan lekòl pwofesyonèl. Nou vote l nan Sena, lè m te prezidan, nou vote l. Mwen voye lwa ba li, li mete l nan tiwa. Mwen ekri l an 2018, mwen ekri l an 2019, li di m ke lwa ap pase kanmenm avan fermeture sesyon an, donk avan uityèm sesyon òdinè la fini. E mwen konstate ke mesye yo, y ap fè tout lòt manèv, alò ke lwa sa a, ki t ap bon pou nenpòt moun ki fin fè filo, y ap prete w kòb pou 4 a 5 an pou w etidye, e lè w kòmanse travay pou w remèt Leta kòb la. Ceci se fait dans toutes les universités. Mwen menm, mwen te Kanada, lè m antre nan inivèsite a, m pa peye, se prete m prete, e m vin remèt apre. Donk, lwa a vote nan Sena a, mesye yo pa janm enterese a sa nan chanm depite a. Tiwa, se kesyon de gouvènman, se kesyon de mise en accusation, yo kanpe sou yon lòt bit. Jodi a, mwen te di, m pa pral kanpe avèk mesye yo, paske mwen panse ke, ebyen, piske lwa a pa t enterese yo, e yon lwa ke, ki te ka ede menm ti frè yo, menm ti kouzin yo, yo pa fè l, donk m te di m p ap prezante nan Asanble Nasyonal la. Ok, men, kòm ou konprann, m pa konn si w gen enfòmasyon sa a, lèt ke Gracia Delva, vis kestè, nou pral gen pou nou wè sa, li ekri a prezidan Sena a pou l reklame plas li ankò yon fwa kòm manm biwo a. Ou pa wè Sena a transfòme an lekòl dè fan? Sena a transfòme an lekòl dè fan. Se yon kindergarten. Chita tande. Sa vle di. Non men Gracia di, piske yo pa ka arete l. Non, gen m di Gracia di piske yo pa ka arete l. E pa depi tann dat li di li pa li pap disponib, li remèt demisyon li an atandan yon ankèt fèt. Yo pa ka arete l, se yon rimè, se manti y ap fè sou li, donk l ap pran plas li. Non, se 2 lèt ki kontredi tèt yo. Nan premye lèt la, l te di li al nan lajistis pou fè limyè. Donk, yo poko fè limyè, epi l deside li menm. Donk, Gracia, li an menm tan lijislatè, epi li se jij, li rann òdonans lan. Donk, vrèman, se lekòl dè fan. E Onon Dye ki di li menm li p ap fè yon pa. Ankò yon fwa, paske mwen menm mwen panse ke sou kesyon se mwen te mande gon konferans dè prezidan, e se la konferans dè prezidan ki a deside. Donk jodi a, il revient au président de prendre ses responsabilités. Se li ki prezidan Sena a. Mwen panse ke si se konsa, y ap vrèman pase l nan rizib, e li pa gen oken, li pa afime lidèchip li, gen de desizyon pran, il revient au bureau et d'exécuter les décisions de la conférence des présidents, il revient au bureau de prendre ses responsabilités, sinon y ap konsidere l kòm yon prezidan lekòl dè fan, Kindergarten. Ok, pou n fini senatè, William Michel, selon enfòmasyon yo, e y ap tann li mèkredi nan Sena Repiblik lan. Sa k pral pase, senatè? Bon, William Michel konn pozisyon opozisyon an li klèman defini. Nou di ke nou p ap vote e premye minis Michel, nou p ap vote gouvènman. E lè nou di nou p ap vote l la, e erezman nou soti de 5 ou 6 ke n te ye nan opozisyon, nou pase a yon douzèn. E m panse ke lontan nou te di nan kalite deba nou ta pral frape avè yo, men nou genyen kantite e m panse ke nou pral jwe sou kantite a tou, piske menm si kantite a pa egal a pa yo, men gen anpil bagay ki pral devwale. Sepandan, mwen panse ke m ta renmen popilasyon an konprann yon bagay. Jodi a, gouvènman William Michel la, gen moun ap di fòk gon gouvènman. Bon, m pa kwè se sa ki pwoblèm nèg yo, paske Jovenel mete chèf polis, li mete gouvènè labank, l ap depanse kòb, li fè tout sa l vle. Donk, se pa gouvènman ki bloke Jovenel. Jovenel bezwen gen aksè a 291 milyon dola nan FMI an. Li bezwen, li te bezwen gen aksè, l pa k jwenn li ankò, paske fon sa a, li gentan ale, a 36 milyon dewo èd Inyon Ewopeyèn nan, èd bidjetè a. Li te bezwen gen aksè a kòb BID la, men BID di l p ap bay misye toutotan l pa ba l fakti de karavàn yo, e misye pa janm bay fakti yo. Paske misye te pran 25 milyon dola nan kesyon de wout Gwo Mòn, li pa janm bay fakti yo. Donk BID di l p ap ba l kòb. Men li bezwen gen aksè a fon FMI an e fon Inyon Ewopeyèn nan, e li menm li ka genyen kòb nan men l. Jodi a mwen panse ke gouvènman sa a, prezidan Jovenel te gen kòb nan men l deja depi premye ane l, e li mennen peyi a a 50 milya de goud de defisi. Se kankou m ka di w, nou menm la kòm pèp la, nou voye Jovenel nan mache, ou ba l on kòb pou l depanse, 10 goud, ebyen li depanse kenenpòt 30, 60 goud. Donk li gen 50 goud defisi, e sa l pote pou ou a, ou wè li vo 10 goud. Donk sa vle di ke e pa menm bagay l achte ki te ka montre ke l achte an plis, li di w l achte pou 60 goud, alò ke se 10 goud vrèman ke ou wè ke l vo. Defisi ke l fè a, se pa yon defisi ki ka itil peyi a, se yon defisi de gaspiyaj e de koripsyon. Donk jodi a, kòman fè, an tout eta de koz, avèk lè chif a lapui, enflasyon an li defini nan biwo de, nan enstiti de statistik. Tout moun wè kote l ye. Epi kounye a, pou di menm Jovenel la, sou menm lanse a, ou pral pèmèt li gen yon gouvènman pou l gen aksè a plis kòb, pou l al fè peyi a dwe 150 milyon dola de Taiwan, alò ke nou deja dwe 2 milya 100 milyon. E kòb sa a, 150 milyon, nou, li te deja defini kòman Jovenel te ka pran sou kontra elektrisite yo lè l te renegosye kontra. Tout moun konnen, li pa vle renegosye kontra yo pou li menm li ka vin ak konpayi l pou ranplase yo an 2021. Donk sa vle di ke mon prezidan de volontèman, entansyonèlman, ki angaje peyi a nan yon defisi bidjetè, mon prezidan ki te gen mwayen avèk dè kontra ekonomize kòb pou l refè rezo elektrik la, li pa fè l, l al prete nan men Taiwan 150 milyon dola. Pa bliye, enfòmasyon se ke rezo elektrik la 11 milyon. Jovenel pa janm di sa l pral fè a rès kòb la, paske li di ke rezo ap koute 150 milyon. Men le contrat signé le 16 février entre le ministre des Travaux publics et le directeur, le ministre des Travaux publics taïwanais et le directeur général, c'est 211 millions. Ankò, nou rive nan yon sitiyasyon, gon 39 milyon, nou pa konn kote l pwale. E poutèt sa, ou wè lè y ap pale de ratifye 150 milyon, m di yo non, pa gen kòb ki pral ratifye, paske prezidan fò l di nou poukisa li pa t renegosye kontra a pou l te jwenn kòb la. E pi lwen ankò, poukisa ke li pral fè yon rezo de 100 milyon, li prete 150. Donk, sa vle di ke jodi a, lè yon nèg nan Leta a, ou ta senatè, depite, fò w ta mete yon loup sou Jovenel pou w ap siveye l chak jou, paske chak mouvman l se yon vòl. Chak mouvman l se yon mouvman de koripsyon. Donk, jodi a, w ap konprann kòman fè ke ou pral valide yon. E kòmsi de misye fè yon fet de kò sou w la, fò w ta fè yon makaj a la kilòt sou li. Makaj a la kilòt. Paske chak mouvman l, li Agritrans vòl, li nan Sofiday vòl, li nan Cofener vòl. E kounye a, ou pral ba li posiblite pou ke l gon gouvènman. Li nan karavàn vòl. Hein? Non, m di w li nan karavàn vòl. Karavàn vòl. Kounye a, ou pral ba li posiblite san anyen, san akò, san anyen pou l gon gouvènman e pou l gen aksè a d'autres fonds. Pa bliye non, ban m esplike moun yo, 291 milyon dola FMI an, se kòb Ayiti genyen nan FMI, kòb Ayiti kontribye depi sa patisipasyon nan le FMI, e ki rive kounye a, se kòb kontribisyon n. Yo pral prete l li, men y ap prete l li a 0 pousan. Lontan, peyi ki nan FMI yo, lè yo prete w kòb ou genyen an, yo prete w maksimòm 60 pousan. Bon, Ameriken otorize pou yo prete Jovenel tout kòb la. Monchè, senatè, ban m fè yon ti kanpe w. E, sou pwen sa a, m tèlman dakò avè w, e, m ta pral fè, m ta pral fè yon, m pral bay yon sòt de, anfèt, avi sou li tou. Se pa kesyon de kiyès ki premye minis lan, se kiyès ki voye w. Paske William Michel, bon, pat peyi a pat konn vrèman konnen William Michel, apa ke e, lè misye yo vin chwazi misye kòm premye minis, yo wè ke misye gen menm dechaj li pat gen kòm moun ki te anfèt direktè e nan ministè. Mentnan, Jovenel Moïse, e ki non sèlman fè izipasyon de tit, non l site nan yon rapò, Jovenel pa ka bay gouvènman. Donk, menm jan sektè demokratik la, anpil lòt moun nan peyi a, popilasyon an jeneral mande Jovenel pou l kite peyi a. Donk, se pa gouvènman an an swa, donk, pou n al etidye pyès, pou n sesi, pou n sela. Dayè, e sa fè nan komisyon e chanm depite, lè m gade m wè gen depite nan opozisyon ki ladan l, m pèdi. Wi, e se poutèt sa yo te di y ap tann nou 3, pou n voye 3 manm nan opozisyon, m mande yo ki bò. Paske chak senatè gen dwa fè ankèt yo, mwen m fè ankèt mwen sou tout gouvènman sa. Si w ap gade gouvènman, bon, sa se yon lòt pati, mwen menm, pati sa pa menm enterese m. Men se yon gouvènman ki gen anpil moun ladan yo ki pa peye taks, anpil moun ladan yo ki rive, ki enplike nan de bagay dwòl. Donk mwen menm, m pa menm gade aspè sa, paske m rete nan yon lòt aspè pi wo, kote ke, premyèman, yon prezidan ke yo mande pou swiv lajistis, epi pou se li ou pral ratifye gouvènman. Sa di ke nou pa t ap lojik a tèt nou, nou pral ratifye yon gouvènman. Nou pa koyeran. E ou t ap enkoyeran. Men dezyèmman, pou kwa fè? Lè w pale yon gouvènman, se pou kwa fè? Yon gouvènman, li la pou l aplike des politiques publiques dans l'objectif d'améliorer la condition de vie du peuple haïtien. Èske Jovenel ka montre li pral amelyore nan sekirite? Li montre li fè yon defisi bidjetè? Èske l ka ranfòse pwodiksyon nasyonal? Èske l ka redui defisi balans komèsyal? Èske l ka diminye enflasyon? Menm lekòl jodi a, ki lanse, ebyen lekòl sa a pa pran pyès kote. Donk, sa vle di ke menm le minimòm pou Jovenel fè, li pa ka fè l. Dayè, ou wè nèg OEA yo, menm si yo te ba yo yon ti kòb pou yo te vin ann Ayiti, ebyen ou wè gon bagay yo te di Jovenel, yo di, il faut gouverner, paske ou pa montre ke w ap gouvène. Donk fò w montre kapasite w de gouvène. E jodi a, entènasyonal la, li fini pa konkli, li poko di l ofisyèlman, ke Jovenel est incapable de gouverner. Donk, lè w rive nan sitiyasyon sa a, olye ke ou stop pou gade sitiyasyon, pou evalye l, pou wè les décisions qu'il faut prendre, les hommes ou les femmes qu'il faut pas conserver, nèg ki nan pòs pou yo ta retire, ebyen, jodi a, ou di w ap fonse, ou di ke peyi a bagay yo pa mache, il faut un gouvernement. Un gouvernement pour quoi faire? Un gouvernement pour quoi faire? Dayè, nèg yo pran tout dispozisyon nan minimòm de kòb ki ta genyen nan peyi a, yo pran dispozisyon pou yo pataje l anlè. Nan kòb ki pral vini an, siman de kòb FMI an, yo fè yon jan, e si w gade byen, e la FMI, mwen panse ke FMI pa responsab ditou, yo di ke kòb sa a fò yo envesti l nan sosyal. Sosyal se yon bagay ki vas. Nèg ka rete yo fè kit, nèg ka rete yo tonbe, m pa konnen distribiye bòl, yo fè bagay ki pa dirab, epi lè w gade ou wè kòb sa a pase, e Ayiti kounye a pral oblije remèt kòb sa a kèlkeswa lè e fason, piske patisipasyon n nan FMI rete a jisteman kontribisyon l. Donk, si l prete kòb la, il faut qu'un jour ke li remèt li. Donk mwen panse ke jodi a, olye nou angaje peyi a nan yon vwa kote li vin gen plis dèt, paske deja, e Mèt Osnel, nou dwe 2 milya 100 milyon dola. Ou pral mete 150 sou li, li pral vin 2 milya 250. W ap mete 291 sou li, li pral vini petèt 2 milya 500 milyon konbyen. Lè w te genyen 2 milya la, ou gen 22 milya de goud w ap bay chak ane nan bidjè w pou peye dèt. Kounye a, kòb la kontinye ap monte. Lè dèt la monte an 2 milya 500 milyon ou 2 milya 600 milyon, sa pral fè ou pral rive nan 27 a 30 milya de goud. Nan yon bidjè ki pa depase 150 milya de goud, ou retire 30 pou peye dèt, ou ret 120. W ap retire 110 pou peye Leta, tout administrasyon. Se 10 wi ki rete. E 10 milya sa a, ou konn sa yo pral fè? Yo pral di w fò l sèvi de fon de kontreparti a envestisman entènasyonal yo. Si nèg la ap fè yon wout de 80 milyon dola, li di w fò w mete 20 milyon. Donk ou pral mete l an fon kontreparti. Sa vle di ke Leta sa a vin pi restavèk, li pa gen okenn manèv nan men l pou l lanse dè travo ki te ka pèmèt ke peyi a reprann pwodiksyon nasyonal li. Paske e pwodiksyon nasyonal la, se pwodiksyon ki gen pwodiksyon agrikòl ladan l, pwodiksyon de sèvis, pwodiksyon de byen, pwodiksyon atizanal, tout pwodiksyon sa yo, yo vin limite paske entènasyonal la se li ki pral chwazi pwojè pou ou, e fon ke w genyen de 10 milya la, se yon fon ki pral sèvi de kontreparti. Donk Leta pa ka pran okenn inisyativ. Èske se yon Leta restavèk konsa nou bezwen? Oubyen se yon Leta ki ka degaje kapasite l pou l di ke men sa ke m ap mete nan fonksyonman an, petèt 30 pousan de bidjè a, m ap mete 20 pousan oubyen 10 pousan nan dèt la, men mwen gen 60 pousan pou ke mwen ka kreye richès nan peyi a. Paske, comme avait dit l'autre, l'aide doit nous aider à sortir de l'aide. Si jodi a gen yon èd ke nou pran epi l ap fè nou vin pi restavèk, nou pa ka gen okenn inisyativ de pwojè yo. Se entènasyonal la ki deside yo. Se de pwojè kèlkefwa ki pa itil popilasyon an, men ke yo deside yo fè l paske se la y ap plase konsiltan. Epi alò peyi sa a, ou pa wè l ap vin pi depandan jiskaske yon jou li rive, ebyen kounye a li sou titèl nèt. Non, nou pa ka angaje yon peyi nan sa pandan ke tout moun ki konn li konnen ke se nan falèz y ap mete nou. Mwen kwè ke jodi a, odela de nèg ki vle kenbe yon ti avantaj, odela de nèg ki panse a reeleksyon, yo panse ke se yon ti kòb ki pral fè yo reeli, odela de nèg ki gen yon pwojè pou fè yon koutay, mezanmi, nou pa ka mete peyi a nan eta sa a. E se poutèt sa, jodi a, ke o nivo de lopozisyon, batay sera total. L ap total, paske nou kwè ke nou pa ka konsyan de yon sitiyasyon, nou konnen ke kote nou prale a, l ap mennen nou nan labim, epi ou jwenn de moun k ap fè w konprann ke labim lan se syèl. Li pa sa. Jodi a, mwen panse ke batay sa a, se yon batay kote ke y ap sèvi avèk de kòlèg kòm aktè pou kenbe yon sistèm, kote ke yo ba yo kèlke myèt, men vrè, mwen te ka di w moun ki anwo a k ap jere sistèm lan, yo kenbe an otaj e a chak fwa y ap jwenn de konjonkti ki ka esplike pwoblèm peyi a, men san ke yo menm yo pa konsyan ke kote nou ye a la a, se tou a ke n ap kweze. Donk se poutèt sa, pozisyon pa rapò a premye minis, pozisyon pa rapò a gouvèneman, li pa dwe yon pozisyon de èske m byen avèk moun nan, èske m pa byen avè l. Mwen menm, m se yon nèg, pandan ke mwen menm mwen te prezidan sena, m te konn Fritz William, m te konn al nan minis finans, m te konn wè l, men jodi a e pa sa k ap pale. Jodi a gen yon peyi k ap pale. Jodi a Fritz William li rantre nan yon bagay ke petèt m pa t konn si l pa t konprann li, men nan sa l rantre a, li konnen l pa ka soti. Li konnen analiz fè ke l pa ka soti. Bon, li rantre ladan l, li fè yon chwa. Men mwen menm, ki jodi a gen yon wòl m ap ranpli nan yon peyi, mwen pa ka admèt ke m fè chwa sa a pou l mete l. Dayè m t ap pi koupab pou sa k ap pase a. Mwen gen chif yo, mwen gen nivo pou m konprann yo. Donk, mwen menm, m t ap vin bokou pli koupab. E se poutèt sa nou di ke sa k pral fèt la, se yon batay de yon peyi kont dè enterè mesken. Se yon batay de kòman pou nou arive e chanje e moun ki di kòman pou nou arive konsève sa. Men mentnan, la sitiyasyon se ke nou pa vle gouvènman an, kisa nou vle? E m panse ke li enpòtan pou nou reponn a kesyon an. Sa nou vle jodi a, se pa gen moun ki jodi a, si w pran, ou mete nan plas Jovenel la, ki pou kontinye a menm sistèm lan k ap reyisi. Sa nou vle, se pa yon chanjman de pèsòn. Se pa retire Jovenel, mete Jacques, mete Jean, ebyen pou l fè yon tranzisyon, pou fè eleksyon, epi pou moun vini. Non. Machin nan pa fonksyone, li gen gwo pwoblèm, motè pral an pàn, e altènatè, tout bagay pral an pàn. Donk fò nou kanpe l pou nou di ke an nou regade kesyon yo. E se sa fè ke nou di jodi a, genyen pwoblèm pou n atake yo, fò w kòmanse pa yon chita tande, jan nou fè la, yon chita tande, emisyon, yon dyalòg nasyonal. Fò nou regade kesyon ekonomik, sosyal e politik yo. Fò ke pandan n ap regade kesyon yo, fò pèp la santi gon santiman de jistis ke l genyen. Masak e Lasalin, Petwo Karibe, e Dermalog, kounye a nou nan Sofiday, nou nan Lanpadè, tout pwosè sa yo fò yo anklanche pou ke popilasyon an santi ke, atansyon, moun ki te koze sa yo, moun ki te rantre nan fon yo, moun ke yo dekouvri yo, enben gon kote pou lajistis al avè yo. E pandan kesyon sa ap fèt, mwen kwè ke fò nou gade lwa mè la. Paske jodi a prezidan, ou konn sa k rive nan Petwo Karibe, prezidan pa renouvle yonn nan jij. Bon, jij Morin, ki se yon gwo gwo jij. Prezidan pa renouvle yonn nan yo non, paske depi yon jij pa jij de lekip, li pa renouvle l. Paske konstitisyon gon fay, lè pa gen asanble, se le prezidan ki renouvle. E prezidan renouvle moun sèlman k ap fè soti òdonans an favè l. Donk sa vle di ke fò nou regade lwa, manman lwa peyi a pou nou di sa pa. Dezyèmman, fò nou regade l pou nou di kesyon koripsyon. Kesyon koripsyon li prèske pa t entegre nan konstitisyon non. Sa ki entegre se te détournement de fonds. Alò ke la corruption va beaucoup plus loin. La corruption dans la surfacturation, dans le délit d'initié, dans les conflits d'intérêts. Donk, jodi a fò nou regade pou nou adapte konstitisyon a konbat koripsyon. Donk, lè nou gade enstitisyon yo la, jan nou gen yon ekip asanble, de seksyon kominal alò ki rann sistèm lan lou e ki fè moun yo pa ka konprann li. Donk, fò nou gen yon sistèm bokou pli lejè e an menm tan bokou pli pwòch popilasyon. Donk, se pa yon tranzisyon jan l te konn fèt, yon prezidan gen pwoblèm, yo retire l pou fè eleksyon pou mete yon lòt. Non, se yon tranzisyon ki di Leta gen pwoblèm, nasyon an gen pwoblèm. E an nou kanpe pou nou gade, pou nou mete les fondamentaux, e apre sa, n ap fè eleksyon kanmenm, paske de tout fason, ou pa ka mete yon moun o pouvwa san eleksyon. Apre ke nou fin gade fondamanto, le dialogue, kesyon masak, kesyon refòm konstitisyonèl, n a di ke peyi a kounye a l gon baz, e apati de baz sa yo, n ap fè demokrasi a fonksyone, kote nou pral chwazi dirijan. E dirijan sa k ap vini an, li p ap gen dwa chwazi jij. CSPJ a li menm, an fonksyon de dosye jij la, de sa li rann, l a chwazi l. Donk lè sa a, pouvwa jidisyè la p ap depann jan yo depann de prezidan an k ap deside. Kesyon koripsyon an, fò genyen, ebyen, nan konstitisyon, kòman pou yo rive sou yon prezidan k ap fè koripsyon? Kòman ke pou ke yon senatè ke yo kenbe nan koripsyon, pou ke imedyatman, ebyen, gen dè aksyon ki pran. Donk, fò nou regade kesyon an, pou ke menm lè ou eli yon moun, moun sa pa gen yon latitid ki pral pèmèt ke li jere peyi a, kòm si m gade w kòm yon diktatè, li jere peyi a tankou yo fin ba l manda, l ka fè sa l vle. Donk, nou kwè ke jodi a, sa se chwa ke nou fè pa rapò a gouvènman sa. Pa vote sa, bloke li e al nan yon tranzisyon, men pa yon tranzisyon de ranplase yon gouvènman militè ki te la, w retire l, ou fè eleksyon, mete yon lòt moun, epi nou rete sou les mêmes fondamentaux. Pa yon tranzisyon depi sa n ap wè depi 86 yo, ke nou pran yon tan, nou kouri fè eleksyon, epi nou rekòmanse avèk menm pwoblèm yo, paske les mêmes causes produisent les mêmes effets. Ou te gen des causes ki pwofond, ki se des causes de non-fonctionnement, de dysfonctionnement d'un pays, de mise à l'écart d'une partie de la population. E lè ou anndan sistèm lan, ou eseye l, ou fè yon tan ladan l, ou wè l p ap mache, fò w gen kouraj pou di atansyon. Ekoute, mwen panse ke sa, nou fè tout sa n kapab ladan l, nou eseye l atravè, nou eseye.